Ayisyen frè m, Ayisyen sè m, mwen di w onè. Mesaj sa a, se pa mesaj yon kandida ni anplwaye kandida. Se yon pitit zantray menm manman ki pran randevou avèk ou pou nou pale yon pawòl enpòtan nèg ak nèg. Mwen rele Jafrikayiti. Mwen fèt lopital La Sent Fami anba mòn Premye Avni Pòtoprens. Menm si sa fè anpil ane depi m ap viv nan lòt peyi, Ayiti pa janm kite m. Kit ou te konnen m kòm Jean Elissaint Sainvil, anfannkè nan legliz Epifani Plas Kalbwa, kit ou vin konnen m kòm Jafrikayiti, otè yon liv ki rele Viv Bondye aba relijyon, yon seri CD ki rele Lafimen listwa pèp ayisyen depi nan Ginen, kit ou konnen m tou kòm militan politik, kreyolis, patizan lapè ak lajistis, sa ki pi enpòtan nan moman an, se pou prete m 4 minit pou nou pale koze enpòtan sa a. Dimanch 20 novanm 2016 la, ou menm ki ap viv Ayiti ki gen 18 lane, ak kat elektoral ou, ou genyen pouvwa chanje lavi m, lavi pa ou, ak lavni plizyè milyon fanm ak gason. Nan eleksyon dimanch lan, ou gen chans chwazi yon prezidan ant 3 bon kandida, yon fanm, Doktè Maryse Narcisse, epi 2 gason, Enjenyè Jude Célestin osnon Onorab Senatè Moïse Jean Charles. Toule 3 se moun respektab ki te goumen ak kouraj epi entèlijans pou Ayiti kapab gen yon ekip dirijan ki va reyisi pran pouvwa lejitim nan bon eleksyon. Se fanm vanyan Doktè Maryse Narcisse ki te pran chimen legal pou li fòse KEP a verifye epi dekouvri magouy bandi blan ak bandi nèg te vle fè pou yo vòlè pouvwa a ak fo eleksyon. Nou sonje sa, kijan se granmesi pèsistans Fanmi Lavalas koudeta elektoral la pa t pase. Se gason kanson Moïse Jean Charles ki te sele chwal batay li nan Sena Repiblik la pou li denonse gang Galil, Boulos ak Antonio Sola ki te dechèpiye plizyè milyon dola Petwokaribe, ipoteke lavni nou anba dèt pandan yo t ap plezire bal kanaval vwayaj legal nan Palè Nasyonal. Nou wete chapo nou pou nou salye kouraj ak entèlijans enjenyè Jude Célestin ki te refize bese tèt devan kolon blan yo ki te vle li patisipe nan maskarad elektoral kole w pran pa kole w pran ak fo Moyiz la. Fanmi m yo, Ayiti bezwen bon jan zouti pou li soti anba grif kolon ak afranchi modèn ki kontinye ap souse san pèp nou an. Nou bezwen moun, moun respektab alatèt peyi a. Epitou, nou bezwen bati enstitisyon solid. Si nou sonje byen, youn nan premye krim kolon yo fè apre yo debake nan peyi a pou yo fè koudeta bisantnè a, ak sipò kriminèl tankou Guy Philippe, André Aped, Jodel Chamblin, Evans Paul, elatriye, se dap piyanp yo te fè sou youn nan enstitisyon ki pi enpòtan ki t ap ede nou fòme zanj lavi, sa vle di doktè, enfimyè, moun ki byen prepare, ki ta ka ede Ayiti sòti nan kafou tenten kote nou anbreye depi digdantan an. Sou 27 750 kilomèt kare teritwa nasyonal la, kolon yo te fè eksprè yo chwazi fèmen youn nan ra inivèsite medikal peyi a te genyen. Yo pimpe etidyan deyò, epi plizyè santèn malandren bòt fere vin boloze nan kanpis Inivèsite Lapè ke Doktè Jean Bertrand Aristide te bati a. Nou sonje sa. Kidonk, li klè, kolon yo pa vle Ayiti genyen ni moun serye, ni moun save, ni enstitisyon ki solid ki ka egzije yon relasyon nòmal tabli ant pèp nou an epi lòt pèp ki ta ka fè komès osnon tabli relasyon natirèl pèp ak pèp avèk nou. Yo vle kontinye sele popetwèl, vivi dan griyen, jwisè, tyoul Boulos, tyoul Clinton, k ap ede yo souse san malere nan faktori fyèl pete pou tout tan gen tan. Frè m, sè m, mwen pa ka vote dimanch. Lè ou nan malè nan Kafou Fèy, Site Solèy, Bèlè, Gonayiv, Okap, Jeremi, Pòdpè, Leyogàn, Okay, ansanm ak fanmi m, zanmi m, ki isit lan la a, nan Kanada, Ozetazini, Lafrans, Brezil, sou kontinan Lafrik Ginen, nou abitye kanpe, pran beton an, pou ede rèl anmwey ou rive nan zòrèy limanite. Jounen jodi a, se ou menm ki ka ede fè vwa nou pase ak kat elektoral ou. Chwa pa ou, se va chwa pa mwen. Kit ou vote pou bon Moyiz la, pou Enjenyè Celestin, osnon pou Doktè Maryse Narcisse, m ap di respè pou ou. Mwen menm, si m ta gen pouvwa fè sa, men kijan mwen t ap fòme pwochen gouvènman yon Ayiti ki granmoun tèt li, ki pran chimen libète nètalkole. Doktè Maryse Narcisse mwen t ap chwazi. Mwen t ap chwazi li paske se yon fanm ki montre kapasite l pou li kore enstitisyon. Pandan tout peryòd koudeta a, se li menm ki te kenbe Fanmi Lavalas djanm pandan ke yo t ap fè atak sou li. E nou konnen poukisa kolon yo te atake Fanmi Lavalas. Nan moman sa a, Ayiti bezwen lidèchip yon fanm, yon fanm djanm tankou Doktè Maryse Narcisse ki kapab ede nou kore enstitisyon peyi a epi bati veritab vilaj modèn tankou sa nou wè ke gouvènman Lavalas te fè avèk vilaj Renesans. Nou wè tout lòt pwojè ke Doktè Narcisse pale de metwo modèn nan peyi Dayiti. E gen moun ki panse ke bagay sa yo twò swa pou djòl Ayisyen. Nou menm nou di non. Si yo menm yo konn sa ki bon pou peyi yo, y ap bati enfrastrikti peyi yo, nou menm tou, nou bezwen ke lakay nou, moun viv tankou moun. Yo sispann transpòte moun tankou kabrit, tankou bèf, e ke moun se moun, e ke tout moun se moun. Doktè Maryse Narcisse kòm prezidan. Men gen yon bagay ki klè, e Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide te di l tou, nan eta Ayiti ye la a, fòk yon moun ta fou oubyen ensanse sèlman pou ta panse pou kont ou, ou kapab transfòme peyi a nan sa ke l bezwen ye a. Dotanplis nou pa bezwen fè anyen pou kont nou non plis, nou genyen mwayen pou nou fè tèt ansanm, menm jan zansèt yo te fè sa 18 novanm 1803. Kidonk, nan plas premye minis pou dirije gouvènman pwogresis n ap chèche la a, mwen menm, mwen t ap ankouraje nou travay ansanm, kote Onorab Moïse Jean Charles ta pran pòs premye minis la, pou kontinye bati bon jan relasyon entènasyonal ak veritab zanmi pèp ayisyen an. Nou konn kilès veritab zanmi nou ye, paske nou konn listwa. Nan plas minis rekonstriksyon tout bon. Nou pa pale de bagay Bill Clinton te di l t ap fè a non, epi nou rann nou kont ke Fondasyon Clinton vin rich epi nou menm nou vin pi pòv la non. Rekonstriksyon tout bon pou n kapab gen pon, pou n kapab gen vyadik, pou n kapab gen ayewopò, pou n kapab genyen yon pakèt enfrastrikti ki nòmal nan tout sosyete, enjenyè Jude Célestin montre nou sa l kapab fè deja. Mwen t ap ankouraje Prezidan Maryse Narcisse pou li fè yon plas espesyal pou ansyen premye dam peyi a, Mirlande Manigat. Yon grandèt ki gen anpil kapasite ke l ta ka pataje avèk nou nan ane k ap vini yo. Mwen ta swete wè Fanmi Lavalas swiv bèl prensip konbit nasyonal li te anonse pandan kanpay la. Yon mannyè pou Ayiti ka vin genyen 3 osnon 4 veritab pati politik byen striktire, kote y ap fòme bon jan kad pou azèk, kazèk, depite, senatè, moun serye ki ka defann enterè nasyon an. Frè m, sè m, kat ou nan men w. Desten nasyon an sou kont ou. Mwen menm, mwen fè w konfyans. Respè.